fèt. J'ai été arrêté le 20 juillet. 3 jou aprè? 3 jou aprè? Bien sûr. Yo te arete w 20 jiyè nan yon lòt akwochaj ankò nan pakè a toujou? Non, yo te arete m sou plas Zuma, sou plas piblik. Ok. Alò, lè sa te gen manda? Anfèt, se lè m rive nan prizon an, yo prezante m manda a, paske se te yon afè de bagay kòmsi pwente zam sou mwen, m pa t menm gen tan pou m te menm. Ok, byen, mèsi, m te bezwen gen enfòmasyon sa a. Ok. Ou sot tande pou kisa yo arete w. Mentnan tribinal la ta renmen konnen, bò kote pa w, pami tout sa yo, pami tout sa w gen sou do kòm chaj, èske w an mezi pou defann ou? Wi. E si w an mezi pou defann ou, se yon plezi pou mwen pou ke mwen tande kòman w al defann ou pa rapò a tout sa ou yo repwoche w yo. Mèsi. Mèsi anpil, Onorab Majistra. Mwen trè kontan. Nou, eskize, Grefye, m ap mande l pou l pa pale twò vit, yon fason pou n ka fè rezime de sa l ap di a. Mèsi. Ya, ok. Mwen trè kontan okazyon sa a jodi a pou m defann tèt mwen nan sa ke yo repwoche m yo. Onorab Majistra, pou m pa pase akote sètèn choz, mwen ta renmen fè yon ti istorisite de matine 17 jiyè a, pandan ke mwen menm mwen te rive nan pakè a. Onorab Majistra, li te anviwon 10 è nan maten, mwen te nan biwo m. Mwen resevwa yon apèl, anfèt nan biwo mwen gen yon telefòn ki disponib pou ke de moun ki nan depatman an kapab sinyale nou swa de fè, bay de enfòmasyon. E paske m ap dirije yon platfòm de kominikasyon e de sèvis miltimedya ki rele Découvrir la Grand'Anse. Kòman? Kòman l rele? Découvrir la Grand'Anse. Vas-y. Mwen resevwa yon apèl e m pral di w majistra egzakteman sa moun nan te di. Moun nan mande èske se Découvrir la Grand'Anse? Mwen di l wi. Li di, ta sanble gen yon pwoblèm nan pakè a wi, paske gen anpil pale anpil e mwen wè yon pakèt polisye sou lakou a avèk devan. Anfèt, sa se yon patikilye ki rele nan biwo mwen pou li enfòme nou de yon ensidan. Mwen te disponib e par la suite mwen, bon, mwen fè de travay jounalistik, travay de medya. Mwen kite biwo mwen, men avan m kite biwo mwen, mwen pran kamera m, yon kaye de nòt avèk yon plim, ki se pratikman 3 zouti de baz ke mwen itilize lè nou pral fè de travay jounalistik. M mande yon zanmi yon woulib, li depoze m devan pakè a, e m pral kòmanse wè yon pakèt polisye, yon pakèt moun nan alantou. Honorable Magistrat, pour la vérité et pour l'histoire, mwen menm m pa t janm konnen kisa k genyen. Se poutèt sa, depi nan baryè lan, mwen koumanse ap poze kèk moun kesyon pou m mande kisa ki gen la. Gen de moun ki reponn, gen de moun ki di nan al mande. Mwen rantre, epi m pral kòmanse aprann ke se yon polisyè ki te gen yon altèkasyon avèk yon isye ki atache avèk grèf tribinal la, e grèf, anfèt, isye an, li te depoze yon plent pou polisyè lan, e polisyè sa a, li te site devan tribinal koreksyonèl. M ta renmen presize pou tribinal la ke, si m pa twonpe m, m se te premye pwofesyonèl de medya ki te rive nan espas la. Lè m rive, m pa t wè lòt moun ki nan medya, paske alaverite m konn prèske tout ki nan vil la. Epi, m ap chèche moun pou m entèwoje, men chak moun m eseye mande yo èske yo ka eksplike m sa k pase, yo kòmanse eksplike, lè m mande èske m ka anrejistre, yo pa vle. M finalman vin jwenn yon polisye ki vle eksplike m sa k pase a nan kamera. Men polisye sa l te gen yon kagoul. Anfèt, li te kagoule. Gen yon lòt polisye, letan m ap prepare kamera a, gen yon lòt polisye ki di, poukisa se pa moun ki konsène an, asavwa polisyè lan, ki eksplike sa k genyen an. Anfèt, la nou te, anfèt, nan sekretarya a, nan espas sekretarya a. Epi, m mande kote polisyè ki konsène an. Anfèt, yo mennen mwen sou lakou an pou ke, si li vle, pou m al anrejistre l pou l eksplike sa k pase a. Men m rive nan espas la majistra, se te yon sèn pale anpil, joure, konsa. Epi, pandan m rive bò kote, anfèt, mwen te anndan, mwen retounen sou lakou a, kote polisyè lan ye an. Epi, letan m pral mande èske l ka eksplike mwen kisa k pase a, m ap prezante m, gen yon lòt polisye ki parèt, li di, bagay yo yon ti jan pi konplike wi. Yo mande l poukisa, li di avoka ki ta pral akonpanye polisyè lan, li di li p ap akonpanye nou ankò, poukisa, paske yo mete non l nan lòt pati a. Pou m eksplike, yo te, anfen, se kòmsi yo te gen yon avoka ki te sipoze akonpanye yo devan tribinal koreksyonèl, men a la dènyè minit, avoka a, li vin di konsa ke li p ap akonpanye yo ankò paske yo mete non l nan lòt pati a. Sa vin soulve yon lòt vag pale anpil. E gwoup polisye, anfèt, gwoup polisye ki te antoure polisyè lan deyò a, yo rantre nan tribinal la. Donk, m pa gen tan entèwoje polisyè lan. Epi, m swiv yo. Men, m ap mete sa antre parantèz, e majistra, lè n ap fè de travay de repòtaj, swa foto oubyen videyo, si gen moun k ap sikile, kòmsi gen mobilite moun k ap monte desann, li vin fè ke ou pa ka rete nan yon espas presiz. Anfèt, tanto mwen devan gwoup la, tanto m dèyè l, yon fason pa estrateji pou m kapab byen kapte imaj la. Men lè gwoup polisye sa yo rive devan biwo, anfèt, se te pratikman touprè pòt dantre biwo komisè di gouvèneman. Vin gen yon pale anpil antre gwoup polisye avèk sekirite komisè di gouvèneman. Paske sekirite an li kanpe nan pòt la, l ap, li kòmsi pou entèdi ke moun rantre anndan biwo komisè di gouvèneman. E la m ap pran imaj, m ap vire agoch, m ap vire adwat, m ap pran imaj. M pral kanpe bò kote polisyè avèk e polisye yo. Mwen fikse kamera m sou echanj lan antre polisye ki se sekirite komisè lan avèk lòt gwoup polisye yo. Pa bliye, mwen te di ke depi lè m rantre, mwen jwenn se yon pakèt pale anpil. Se tout sèn lan sa ye. Pale anpil, pale anpil, pale anpil. Jiskaske polisye ki se sekirite komisè de gouvèneman an, li remake ke m ap filme l. Paske gon flach ki pati nan yon foto. Li remake ke kamera fikse sou li. Li kite polisye ke l t ap joure ansanm avèk yo a, li vin monte sou mwen pou l mande m kiyès ki ban m dwa fè foto l. Men li monte sou mwen, majistra, m vle sensè, avèk on ton, si w pèmèt ke m repete egzakteman sa l te di a, li monte sou mwen avèk on ton ke mwen menm m pa t apresye dans les premières secondes. Epi m etone, paske m pa wè nan kisa sa deranje on sèn pale anpil ki pratikman vin d'intérêt public. M mande l, a kiyès w ap pale la? Li di m, di w pa fè foto m. Epi, li di m, pandan l di m M di w pa fè foto, m di l m pap fè foto l. Li di m depi m pale la l ap kraze kamera. Epi lè l di m li ap kraze kamera, m di l konsa non. Jan w ap pale la, se avèk yon timoun ki ret lakay ou oubyen avèk papa w? Konsa m repete l. Polisye an di m fout mwen deyò nan tribinal la, fout mwen deyò nan espas la. Epi apati de la majistra pral genyen on pale anpil, on altèkasyon ant mwen menm avèk polisye sa a ki se sekirite komisè de gouvèneman. Anfèt, jeneralman mwen menm m se on moun lè m ap pale m pale fò, on pale anpil, pale anpil, pale anpil. Men pandan tout pale anpil la, mwen te rete nan on lojik ke m ap defann tèt mwen antanke pwofesyonèl de medya ki vin fè on travay, m pa reprezante on menas pou espas la, mwen nan limit mwen, donk m pa t li oken afich, yo pa t prezante m oken pano ki te di ke espas la li entèdi pou medya, donk sa vin fè ke m ap pale avèk polisye a, m ap di l konsa ke se pa konsa pou l pale avè m. Donk, nan pale anpil, pale anpil, pale anpil, sa se yon lòt vag pale anpil ki vin gen ant mwen ansanm avèk li. Donk, m pa sonje oubyen m pa bezwen repete tout sa k te di antre nou. Men sepandan, pandan tout pale anpil sa a ke m te genyen avèk polisye an, m pa t kòmsi site non oubyen m pa t adrese m avèk komisè de gouvèneman, ki diferan avèk pozisyon oubyen sa k t ap di nan vag pale anpil ke m te jwenn nan. Epi, pale anpil, pale anpil, epi gen lòt polisye ki te la ki rekonèt mwen. Gen yon polisye ki se Richard. Li vini li pran m, li pase men nan kou m, li di m Kadhafi, kite pale anpil sa, paske sa k gen la pa rantre ladan l. M kite pale, nou kite pale anpil la, l mete m sou oto l, m ale lakay mwen. Epi, m rive lakay mwen, m rive nan biwo m, m retounen nan biwo m. Bon, etandone ke travay ke m te vin fè a, li pa t fini, e m retounen lakay mwen avèk kamera m, plim mwen, avèk kaye de nòt ki te nan men m lan. Etandone ke travay ke m te vin fè a pa t fini, sa vin fè ke m pa enterese. Vè 2 zè 30 nan menm jou a, pral 3 zè, mwen wè plizyè videyo k ap sikile sou entènèt la. E nan videyo sa yo, se de lòt medya ki vin rive sur les lieux. E sa ki te atire atansyon m nan videyo sa yo, se ke chèf pakè an, li di yon gwoup polisye mennen on delekan, mennen on bandi vin kraze tribinal la, vin kraze espas la, vin vandalize l. Epi mwen menm, m ap gade videyo an. Donk, gen yon jij de pè ki te fè yon konsta ki pale nan videyo an. Epi m ap gade, anfèt, m te wè yon biwo ki ranvèse pratikman a demi, gon chèz ki ranvèse, anfèt, yon chèz ke m te chita sou li anndan, pandan pale anpil la. Epi, gen yon ban ki ranvèse pratikman. Komisè lan, li pratikman pwente di dwa sou mwen nan plizyè videyo. Epi la, m kòmanse gen de zanmi k ap rele m, m kòmanse gen de moun k ap rele m, k ap mande m sa k pase. Men, letan pou m eksplike chak moun, chak moun, chak moun, chak moun, jounen an vin pase. Lelandemen, vandredi 18 jiyè, dabitid m toujou branche Radyo Karayib nan maten. Lè yo pral rive pou yo pale avèk korespondan Jeremi an, komisè lan an dirèk e nan entèvansyon ke l fè, li pwente. Sa pase nan vandredi. Nan samdi, m te gen de aktivite ke m ap prepare ki te fè ke m pa t pran lari tèlman. E nan dimanch maten, nou gen yon aktivite, nou gen yon aktivite ke nou ta pral òganize sou plaj Zima. Epi, mwen ale nan preparasyon. Epi, gen yon ban ki ranvèse pratikman. Komisè lan, li pratikman pwente di dwa sou mwen nan plizyè videyo. Epi la, m kòmanse gen de zanmi k ap rele m, m kòmanse gen de moun k ap rele m, k ap mande m sa k pase. Men, Letan pou m eksplike chak moun, chak moun, chak moun, chak moun, jounen an fin pase. Lelandemen, vandredi 18 jiyè, dabitid m toujou branche Radyo Karayib nan maten. Lè yo pral rive pou yo pale avèk korespondan Jeremi an, komisè lan an dirèk e nan entèvansyon ke l fè, li pwente di dwa sou mwen kòm prensipal moun ke polisye yo mennen vin kraze anndan an. Epi, m rete, anpil moun ap rele m, donk anpil moun ke m ap eksplike, m ap di men kòman bagay la te ye, men kòman. E sa pase nan vandredi. Nan samdi, m te gen de aktivite ke m ap prepare ki te fè ke m pa t pran lari tèlman. E nan dimanch maten, nou gen yon aktivite, nou gen yon aktivite ke nou ta pral òganize sou plaj Zima. Epi, mwen ale nan preparasyon, nan, nou gen yon aktivite ke nou ta pral prepare. Men, tèlman gen moun k ap rele m, mwen di, mwen se yon moun kòmsi ki gen platfòm medya e M ap presize, tout repons, tout pale, tout videyo ki ap sikile sou mwen yo, m pa t janm fè menm yon kòmantè. Nan sa, paske gen moun ki ap di m pa reponn, gen moun k ap di m fò m reponn. Onorable Majistra, nan samdi swa, mwen nan stidyo m, mwen anrejistre yon videyo, E videyo sa a li te pratikman gen 2 objektif prensipal. Ki se rakonte sa k te pase a nan